Nan videyo jodi a, nou vin eksplike w kòman kèk sitiyasyon, kèk pati nan peyi Lèzetazini e osi nan peyi Kanada ye nan moman kote nou ap pale ansanm avèk ou a, avèk yon kesyon de nèj ki ap tonbe, kòman sitiyasyon an li menm li vrèman konplike, anpil moun kòmanse rele anmwey pou fason sitiyasyon bagay la ye pou yo, e osi nou pote pou ou dèzenfòmasyon fas ansanm avèk Lèzetazini avèk Lachin, kòman sitiyasyon an li menm li kòmanse pran yon lòt dimansyon, avèk anpil lòt enfòmasyon nou pote, nou pral devlope pou ou chers amis. Nou ap envite ou rete swiv ansanm avèk nou, nou pral esplike ou. Bonjou, bonswa entènèt. Mèsi ou menm ki toujou avèk nou, ki pa janm lage nou, ki toujou la pou toujou sipòte nou. Donk, ki toujou ba nou love la. Nou ap envite ou, donk, ou menm petèt ki fèk tonbe sou chanèl sa, pa neglije pandan ke wap gade videyo a, mete yon like, e si ou pat ankò abòne ou ansanm avèk kanal la, nou envite ou fè sa kounye a, fè sa kounye a. Klike ti dwèt ou sou ti bouton ki make s'abonner a, si telefòn ou an anglè subscribe, sa ap pèmèt ke ou resevwa yon notifikasyon dan la premyè minit ke nou pibliye yon nouvo videyo. Donk li trè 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 enpòtan pou nou ede nou pataje videyo yo pou rann ke fanmi an li touche plis moun. Jan ke nou di l deja, donk nan peyi Kanada genyen Kebèk li menm, donk anpil moun yo kòmanse ap rele anmwey nan moman kote nou ap pale a la, sitiyasyon vi yo vrèman vrèman konplike, nèj la bay anpil pwoblèm, anpil machin ap fè aksidan tou, donk sa vin rann ke sikilasyon an li menm li konplètman bloke nan Kebèk depi Kanada. Ozetazini menm se pa pale genyen plizyè eta, donk ladan yo nou kapab di ke genyen menm kouran pa fonksyone, donk pou fason ke nèj la li menm li bloke, donk gen anpil anpil bagay ki paralize, donk moun yo se oblije yo pran chèltè pou yo, donk si tèlman bagay yo, yo konplètman, vrèman vrèman konplike, nou kapab di w chers amis, nan peyi Lèzetazini, se tèt chaje. Donk nan sans lan, anpil, se sa k fè otorite yo kòmanse pran leka pou yo pote swen bay moun sa yo, paske moun sa yo, yo ap viv yon moman ki vrèman, vrèman difisil. Pou zafè Lèzetazini, ansanm avèk peyi Lachin, donk bagay yo, yo kòmanse pran yon lòt dimansyon. Donk, prezidan Joe Biden li menm, li fè konnen ke li pral atake ansanm avèk peyi Lachin. Donk, se de diferan de fason Donald Trump li menm te deside fè bagay yo. Joe Biden li menm, li deside fè bagay yo yon lòt fason. Donk, se fas ansanm avèk sitiyasyon jan ke ekonomi an li menm l ap devlope, teknoloji a osi, fas ansanm avèk Lèzetazini, avèk Lachin. Donk, prezidan Joe Biden li menm li fè konnen ke li di Lachin ke l ap rive sou li. Donk, gen anpil avyon de gè ki kòmanse pa debake. Donk, nou kapab di w sitiyasyon an li konplètman konplike. Men, donk, se de diferan bagay yo, yo p ap menm fason jan ke li te ye sou Donald Trump lan. E osi, nouvèl ki ap domine nan peyi Lèzetazini tou. Donk, prezidan Joe Biden li menm, li ogmante, li siyen yon kontra ke li ogmante zafè salè minimòm, donk yon moun ki ap travay nan peyi Lèzetazini. Sa vle di kisa? Si yon moun te ap travay, moun sa te genyen pou l touche. 10 dola lè, yon egzanp, ebyen kounye a l ap double, si moun sa te gen pou l touche 10 dola, l ap touche 20 dola. Ebyen, donk, sa ke nou kapab di, donk gen anpil pati, donk, ki vote kont sa, donk ki pa fin dakò ansanm avèk sa prezidan li menm li fè konnen an. Donk, nou kapab di ou, presizeman genyen Texas li menm, donk ki rele, ki vle rele prezidan nan tribinal. Sa vle di ke bagay yo konplètman konplike, chers amis. Donk, men prezidan li menm, li chwazi, donk pou li ogmante salè yon moun ki ap travay nan peyi Lèzetazini. E osi li ogmante zafè food stamp, donk, sa se youn nan èd, donk si yon moun pa nan travay, presizeman nan peyi Lèzetazini, li kapab resevwa, kèlkeswa moun nan se etranje, kèlkeswa li se ameriken, donk èd sa li menm li la pou tout moun, donk a la minit ke moun sa li menm li pa ap travay. Donk si ke ou pa ap viv nan peyi Lèzetazini, donk li kapab difisil pou konprann sa ke nou di a. Donk sa se yon bagay, donk si moun nan ap viv nan peyi Lèzetazini, li kapab konnen zafè sa ki rele food stamp lan pi byen. Nan Florid, donk nan moman kote nou ap pale a la, zafè maladi kovi a la, li kontinye ap taye banda li, presizeman nan Florid, Lèzetazini. Nou kapab di, donk, yo deja resanse plis ke 300 konbyen ka a. Donk, se yon maladi anpil moun te panse, donk maladi sa li menm li te fini. Men tandike maladi a, donk li toujou kontinye ap fè anpil dega. An Frans osi, donk maladi a kontinye ap taye banda li. Donk nou kapab di ou, donk li trè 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 enpòtan, chers amis, donk pou ou pwoteje tèt ou. Donk, paske maladi sa li menm se youn nan maladi, donk, ki tiye anpil moun. E nou kapab di nan peyi Lèzetazini, se prensipal peyi ke maladi sa li menm li fè plis dega. Donk, anpil moun panse maladi sa li pa la toujou, tandike maladi a ke li la. Donk, nou kapab di ou li enpòtan pou ou pwoteje tèt ou, paske lavi se yon bagay ki sakre. A la minit ke ou pèdi l, donk ou pèdi l nèt. Li enpòtan pou ou pwoteje tèt ou, chers amis. Donk, jan ke nou di l la, si ke ou youn nan kote sa yo maladi sa fè plis dega sa, donk si w ap gade videyo a kounye a, li enpòtan. Paske, jan pwovèb granmoun nan di a, mèt je se ou menm ki veye je w. Donk, lavi se yon bagay ki sakre, a la minit ke ou pèdi l, ou pèdi l nèt. Nou di w yon gwo mèsi yon lòt fwa paske ou te prete nou, ou menm ou te prete nou atansyon, donk ou t ap swiv videyo a. Nou di w mèsi, chers amis. E donk, jan ke nou di w la, gade byen, si ou te klike dwèt ou sou ti bouton ki make s'abonner a deja. Donk, aktive ti klòch notifikasyon an, donk, pou kapab resevwa yon notifikasyon chak fwa ke nou pibliye yon nouvo videyo. Donk nou panse si ke ou rive la, donk se paske ou t ap swiv videyo a. Donk nou di ou mèsi, chers amis, pandan se tan nou konnen w ap ede nou pataje videyo a, donk pou rann fanmi an li touche plis moun. Yon lòt fwa nou di ou mèsi, donk nou espere ke nou ap rankontre trè pwochènman nan yon pwochen videyo. Bye bye.